oubyen bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi pa w BJ. Byenveni back sou chanèl mwen BJD Squad. Ogrr. Byenveni ankò ou menm si w nouvo, ok? Si w te la deja, mwen di w rete la, pa deplase, epi tou pa bliye pou nou bay videyo sa yon ti like, ok mes amours? Videyo ke mwen pote pou nou, depi sou tit la nou ka wè l, ok? Mwen pral montre nou kòman nou ka koupe lace nou, san nou pa koupe cheve an. Premye bagay nou gen pou nou fè, jan nou te wè m ta fè nan videyo a, mwen pran yon spray bado, mwen spray cheve an ale dèyè, apre sa mwen bwose l. Rezon ki fè mwen bwose li al dèyè epi tou mwen spray li anvan, pou cheve yo pa pran nan sa ke mwen pral koupe a. Ok, si nou ta koupe yon ti cheve tou, sa pa de pwoblèm, but pou nou evite, so nou jis spray li ale dèyè, nou mete yon ti dlo, apre sa mwen jis bwose l al dèyè. Ok, so ann swiv, ok, mwen pa pale anpil pou nou ka wè. Li trè fasil. Epi tou, si ou pa ta gen yon spray bottle, oubyen si ou gen mous, ou ka fè sa mous tou, ok? So, nan bado a, mwen jis mete yon ti dlo ladan, epi tou m fè sa. But jan m di nou an, si nou pa ta genyen yon spray bottle, nou ka jis mete mous, ok? Epi tou, si nou ta tande yon moun ap wonfle oubyen nou tande yon bagay k ap wonfle, se mari mwen k ap dòmi. Tout jan mwen di l vire, li toujou wonfle paske li fatige, ok? So, dezole si nou ta tande yon bagay konsa. Ok, ann swiv. Ok, sa mwen fè anvan, nou ka wè ke mwen koupe lace la nan mitan. Lè m fin koupe l nan mitan, mwen pran ti razwa sa ki se razwa ou fè sousi w. Ok, ou pran, ou jis koupe l, ou koupe li zigzag. Pa koupe l tou dwat non. Si w koupe l tou dwat, li p ap tèlman parèt bèl, li p ap parèt natirèl. Ou fè l zigzag, ok? Lè w fè l zigzag lan, l ap parèt kòmsi cheve w, l ap parèt natirèl. Lè w fin fè baby hair yo, l ap parèt vrèman bèl, ok? Ann swiv. Ok, pa egzanp, si nan koupe lace lan ou pran ti cheve, kwè jan nou wè m pran an, sa pa pwoblèm, sa pa gen pwoblèm, ok? Depi nou pa koupe l twòp dèyè, sa pa deranje, ok? Nou ka wè sa pase, but sa pa anyen, ok? Ann swiv. Ok, nou ka wè, lace lan se yon 370 li ye, so l ale jis dèyè, kòmsi se te yon 360. Ok, but se yon 370 wig lan ye, so l ale jis dèyè nèt. So fò m ale pou m koupe dèyè lace ki dèyè yo tou. Jan m te di nou an, dezole mezanmi si nou tande mari mwen ap wonfle nan background nan. I am so sorry you guys, ok, dezole. Toutan ke m ap koupe lace lan, m ap eseye spray li oubyen m ap kontinye spray cheve an ale dèyè paske gen cheve ki parèt oubyen ki desann, so m ap, you know, m ap jis eseye pou pa gen cheve mwen koupe, pou m pa koupe okenn cheve. But ou konnen, pa gen moun ki perfect, m ap koupe kanmenm. Si ta gen yon ti lace ki rete oubyen ke ou sote oubyen lè w fin koupe l ou wè gen yon ti lace ki rete, ou ka jis pran sizo w, ou rekoupe li back oubyen ou ranje l, ok? So, mwen fini avèk devan tèt lan, kounye a mwen jis pral fè dèyè a. Menm jan mwen fè devan, konsa m ap fè dèyè a tou. Ok, so si ta gen ti rès lace ki rete lè ou fin retire perik la nan tèt mannequin nan, jis pran sizo koupe l, ok? So nobody's perfect, pa gen moun ki perfect. Jis pran ou koupe l ou ranje l. That's it. Mèsi, mèsi anpil avèk chak moun ki pran tan yo pou yo gade ti videyo sa. E pa bliye pou nou bay videyo sa yon like, ki se yon dwèt, pataje l, pataje l. Si ou poko abòne, m ap di w tou pwofite abòne, ok? Epi tou, si yon moun ta renmen fè cheve yo, oubyen si ou ta renmen achte yon perik, inbox mwen nan social media mwen yo, ok, ki se BJD Squad pou Instagram epi Facebook, Snapchat J.Bicenta Joseph, ok? There's no Joseph, I'm sorry, J.Bicenta. Ok, m ap ekri yo nan description nan oubyen under comment lan pou nou ka wè l. Ok, mèsi, mèsi anpil. M ap kite nou pou nou fin gade ti videyo a. Enjoy, bisous, bye.